Kisa n ap fè jodi a menm? Anfen, bon mwen menm pa, mwen m ap kalkile la papa, m poko konn sa m pral fè. Bon m pa jwenn, m pa gen mennaj pou m bay chokola mwen, sa m ta fè la? De mesye vi gwo 14 ou di w pa gen mennaj, ou pa gen okenn ex menm? Sa yon ex menm m pral gade si m wè si m ka pale. Sa w konnen m ta fè? M ta fout antre nan baz bouzen m pou yon bouzen m al ba l chokola. Ki kaka sa w ap pale la menm? Rele youn nan ex ou yo, ou konnen jodi a 13 de mesye l ap bat bouzen ansanm avè w pou w ka ba l chokola. Ex mwen yo ekspire monchè. Ah, toujou nan blag ou menm. Mwen menm w ap wè, e sa m pral fè la mwen menm. Depi m pale ansanm avè l konnen de mesye e fèt li ye. L ap bezwen soti al bay chokola. M ap ba w tande. Si premye moun m pral rele Daline. Bon ti fanm sa, malgre m te kite ansanm avèl, li te toujou kenbe m. Ou gentan wè sa misye di a? Kèt mesye, shit man. Depi 14 fevriye rive wi menn pou enpòtans mennaj wi menn, konnen menn. Epi madanm mwen menn kounya kitel lòt, kounya dat mizè menn, si se te 14 menn, pou blòdè menn ap pull up mwen menn wè sa dou la, mwen menm mo shit m still motherfucker menn, kèt. Sa m ta fè la menn, gen bagay rele pou m rele manzè wi fwa wi menn, sa dou la la. Shit. Ah, poko son bagay la non, papa. Gen kòb, pa gen kòb. Ti mesye wè sa m ap di nou, mwen menm, m pa kache di nou, m pull up nan baz mwen, ou konprann, mwen menm la, m pran nan kou a menm. Paske m te gen fanm mwen m kite l menm, e lè 14 fevriye rive pou enpòtans mennaj wi menm. Bon, nè boule, misye di son bagay serye, misye janm di bagay sa ankò. Mwen janm di son bagay serye. Kounya m ap mache kòmsi se pa mwen k ap mache menm, ou konn sa m di la, lè m wè nèg yo abiye menm, m wè tout nèg a mennaj yo menm, mwen m sèl menm. Genlè sa m ap fè la, genlè a ex mwen m ap tounen wi menm. A ben, nou ka fè jan, fè jan, men wè sa m di la. L ap plis chofe pou l tounen ansanm avè w de mesye vin konnen pou l ka jwenn chokola. Se sa m ap panse la tou. Alèz monchè. Fanm yo e vòlè menn. Bon mesye rele manmzèl pou mwen tande menn pou nou di sa tande baz la. E pa di l ap dakò m di w. Bon m ba nou aprè. Ok men l ap sone. Alo baby. A gen lavi. Ann koze, di mwen kòman fèt la ye nan men nou. Afè lontan m pa pale. Ebyen si Dye vle m ta renmen banm di w, ou konnen m pa gen moun ou konnen e sèl m gen. Kòmsi m ta renmen fè yon ti sòti avè w, m ta renmen retounen avè w. Oh n ap retounen? Oh shit ebyen pa gen pwoblèm non bebe. Yeah ebyen pa gen pwoblèm bebe demen si Dye vle n ap sòti ansanm tande bebe pa gen pwoblèm m ap tann ou. Chokola a nan men w. Ebyen pa gen pwoblèm non bebe. Ok. Mesye wè sa map di nou? Li bon sou li wi what? Li pa ka pa tounen ansanm avèw de misye pa jwenn chokola. Shit wè sa map di nou? Men, gon bagay wi. Poukisa e jodi a manmzèl chwazi tounen avèm menm? Li pa yon egare monchè. Jodi a 13 monchè. De misye la jwenn bèl avantaj pou soti ansanm avèw, li pa kòrèk monchè. Shit, sa w di a pa manti non piti. Banm tou kite yon mesaj. Entèlijan manmzèl ye wi. Banm tou kite yon mesaj pou li tande badem. Cheri ou konn sa pase bebe poukisa e jodi a ou chwazi tounen avèm? Gyèt manman w tande.